machann yo, nou remèsye paran yo, nou remèsye elèv yo e yon gwo kout chapo remèsiman pou avoka yo e laprès k ap fè yon travay an pè nan sosyete a. Mèsi, mèsi, mèsi tout le monde. Sektè ki pi toleran, malgre sa, yo pa respekte nou. N ap mande jistis ak reparasyon pou kòlèg nou Williamson St-Fleur, yon pwofesè ke tout moun konnen la a nan katedral la, nan vizaj lemonn antye, yon ajan ki pa ka metrize kòlè l, yon ajan ki lach souflete l. N ap mande lajistis, n ap mande komisè gouvènman an, Mèt Jean Edouard Durand, ki se pwofesè anglè nan kolèj Notre Dame, nou konnen, n ap mande ou menm ki se chèf de la poursuite pou sezi dosye sa a pou bay swit nesesè. E sektè a ap trè rekonesan. Omwen n a va di lajistis e ladikasyon. Pwofesè yo, mwen pa konprann kijan ajan polisye sa yo fè kanpe devan pitit yo ki pa ka al lekòl. Ki eksplikasyon yo bay pitit yo? Pwofesyonalis e nou di inite idmo an se fòs moral depatman an. Si se pa idmo, nou pa konnen nan kisa nou te ka ye. Nou voye yon gwo kout ayibobo pou tout pwofesè, anseyan ki te desann beton an pou di se la, sa se pran.